Sèlman ret nan wòl ou mwen tande monchè Djedje, sa m fè kanè Kiko a? Sa m fè kanè Kiko a pou m al pran l? L ap pale nèg la de kanè bank li ba ki gen rapò ak lajan, men kounye a l ap pale m de kanè Kiko, bagay kanè lekòl. Bon sèlman monchè Djedje m pa nan ranse non. Men w ap griyen zo dan w, w ap griyen zo bèk ou. Anvan m deplase la mwen menm, fòk nou dat sèt sou afè lajan, paske jan m sot pèdi kòb Kiko a mwen menm m p ap pèdi kòb pa w la. Men sa l ye la menm, m pa ka konprann bagay sa non tchou. An kòman man, ou pèdi kòb Kiko a dò? Si m konprann byen, e kay djab ou t al vann Kiko epi Kiko sove nan mond. Fè m konprann ou non bad man. E m tèlman konnen ti Kiko m nan haslè tou. Ou te ka al vann li kay djab, li sove epi l pran kòb ou al vann li an. E misye te ka menm pase pa dèyè ankò li vann ou met sou li, li pran 2 kòb an menm tan epi li lase bòt li. Kiko pa nève m pou granmesi non tchou. Bon Kiko avèw haslè nan nivo sa epi nou kite yon ti kòmandan bègwè k pa menm ka pale arete nou, fè nou fè tout tan sa nan prizon nou pat ka sove. E gras a mwen k fè nou deyò wi mesye epi nap pouse kòn sou mwen ankò. Men kòman zen an pase bòs. M pa konn si se yon zonbi oubyen si se yon mò Kiko te mete sou li, depi lè l rive devan jij la l tonbe fè jij la depale. Jij la defann li pi mal ke se mwen k tap defann li. Li pran dosye a, l bafwe l nan men m, li fè Kiko al lakay li epi mwen menm li fè m ale. Èske sa e pa ti sousou l rele frè m? E pa yon jij ti sousou misye ye? Ap di la bòs, ap di la dè. Jij la pa ka yon jij ti sousou monchè, jij la se yon zanj dè. Ebyen ann ale bòs. M pral montre w si misye se yon zanj vre. Pase Kiko li menm li pa jwenn anyen sou misye, misye se yon timoun li ye, se yon inosan li ye. Li pa gen anyen l fè vre pou l ta merite sa l te ye a, men ou menm, ou deja ansent pitit fi moun yo, ou pa vle pran responsablite w. Bon ou pral wè si misye se yon zanj, tande, m pral montre w. Bon kote m pran la badman apa m resi pran anba avoka 3 pou 5 3 pou 15 al ye la dò al ye la badman epa avoka w di w ye tchou e defann pou al defann men pou di jij la m pa fè sa e badman pou l pa voye m nan prizon an ankò e tchou e defann pou defann men pou di m pat fè sa vre e dò e pou di jij la konsa son timoun li ye men m fòme m poko fòme nan dò. E pa yon timoun m ap di l ou ye sèlman non, m ap di l ou se yon ti bebe 3 mwa ki poko menm ka pale ni mache. Bon, kounye a m resi pran ti poz nan zafè ya jistis, komisè, prizon, bagay sa yo. Kounye a m pral fè yon ti kout doktè. M degaje m pou m al nan ti boutik lopital men pou m al vann kiyan m yo swen. Bagay la pral grav. Oh mon Dieu, qu'est-ce que j'ai fait pour mériter cela? Je ressens que mon abdomen est en train d'être tranché, comme du pain tranché au supermarché. Et il n'y a personne pour me secourir, pour m'aider à m'en aller à l'hôpital. Kòmsi sa vle mouye la, m soud, m avèg, m bèbè. Dayè m pa gen sansiblite mwen m son kè fè m genyen mwen menm. Kè m menm koulè avè m. Sa w di m la a? Dayè jan m konnen w ranse ansanm avèk mwen e dat w ap pale pil fransè w yo la ou t ap gentan rive lopital san w tounen ankò. Bon m ta renmen pou w ta gon kouri la pou m wè si se pa pye w k ap pase anlè k ap kouri pi rapid. M pran poz ou la. Ebyen sè pam e paske m pa kapab wi k fè m pa deja ale. Banm ti woulib la lage m lopital la non, ou pa menm bezwen antre avè m, jis lage m sou twotwa m ap antre wi. Doulè yon fi se pou tout fi. Pran pitye pou mwen ou te ka nan sitiyasyon an tou m t ap ede w. E pa manti non, e pa manti non. Men banm poze w yon ti kesyon. Nèg sa k te kenbe w li plip plip li mete w ansent lan menm kote l menm sa k fè l pa vin ede w pou w al lopital la l te mouri nan 12 janvye. Non, misye pat vle pran responsablite l m fè mete misye nan prizon. Men si misye la, ou panse l te ka ede m? Enben, si w fè mete misye nan prizon paske l pa t vle pran swen w, kounye a pandan l fin nan prizon an ou menm, ou ka pran swen tèt ou ou menm? Jan m wè la ou ka pran swen tèt ou tou? Enben, konsèy m te ka ba w, al fè lage misye pou misye ka vin mennen w lopital. Sè pam pito kite sa tande, ann bay vag, genlè m ap reziye m mouri la. Aprè, sa ka fèt la a fèt paske mwen menm, m pa gen moun pou ban m lebra. Men talè, talè, talè. Gon erè m fè pou m pa janm fè nan vi m ankò wi tchou. Ki erè l ye la frè m? Erè k te fè w al ansent pitit moun yo ki fè w t al fèmen nan prizon an? Non dò, e pa erè k fè m t antre nan prizon an non man. Men m ap bat pou m evite erè k fè m pa t sove nan prizon an. Se byen, kounye a w kòmanse reflechi, ou kòmanse ap rezone. Gade non tchou, gon ti sèvis m ap mande w wi bad man. Ou kouri machin nan twò fò tande man, fon ti ralanti tou piti man, ou fè tèt mwen ap vire man, ou banm vètij, kouri machin nan pi dousman bad man. Ok, ok. Èske m bon la? Non bad man, fon ti ralanti tou piti toujou. M pa ta renmen pou palèt mwen kase da. A bon entendeur salut, bagay la pral grav. Bon talè menn, olye w chita w pede pale koze kredi nan tèt mwen la, poukisa w pa kòmanse mande m kisa jij lan pral poze w kesyon ou menm pou w ka reponn, hein? Avè w m ap pale, mouche djedje a, ou pa reponn. Prensip ke m ap ba w se ke lè w rive devan jij lan, ou pa dwe ap pede pale san l pa ba w lapawòl. E se mwen pou ki te pale. Jij lan ap gen pou l mande w kisa w te fè ki fè yo te fèmen w nan prizon. Ou menm w ap reponn li ke se yon ti minè ou kenbe ou ansent. E pa yon ti minè non paske se yon fi, yon ti minez. Gade yon pawòl mesye. Ou tande sa m di w lan byen bòs. Epi, lè l di w kòman w fè ansent li, epi w di l ke se kenbe w kenbe l ou vyole l. E lè w fin vyole l, sa pa t ase pou ou kenbe l ou fè kadejak sou li ankò met sou li. Oke, se sa pou di jij lan, epi mwen menm m ap defann ou an gwo boul tonton avoka. Bon Djedje apa w pa janm di anyen? Ou pa wè se yon bèl dosye m pral devan jij lan la? Ou wè kijan m ap byen chematize dosye an pou ou? E ou wè si w di tout sa wè m di w yo la, m pral tèlman byen defann ou, menm 30 minit prizon jij lan p ap ba w non. E pou sa, ou wè ou pral oblije peye m yon bon ti kòb. Monchè Djedje, se avè w m ap pale wi. O! Djedje genlè sove! Gad yon tenten mesye, bon kounya la, kibò Djedje gentan pase l sove la mesye? Men prizonye a sove nan men m wi mesye. Anmweyy lasosyete pote m sekou! M sove sou vye avoka radotè a da. E mwen yo t di Batman. Nèg yo pranm yo fèmenm nan vye tenten prizon man. M vin chèch tankou yon eskelèt mò tèlman m pa manje tjou. Yeah man. Banm degajem pull up lakay mwen pou m al konn sa kap pase kounya. Premyèman m pral konn sa kap pase avèk ponm ti panou m ke m te kite da. E ti fanm sa k rele Jina da m pral fè l konn sa k rele le grand talk djedje da. Wi. M pa ka konprann bagay sa non mwen menm. E pa pou dat m ap plede mache m pa janm ka jwenn lakay la non mesye. Tout wout yo, tout riyèl yo sanble. Genlè pandan m te nan prizon an lameri fè chanje kay yo plas avèk tout riyèl yo. Sa w di m la a? M pa ka janm, poko janm ka wè lakay la non mesye. Bon, apa e kòve m ap fè pi rèd pou dat m ap mache la mesye. Men, m pa kwè e tifi yo bay pou Jina k ta fè yon maji nan dèyè m pou l ta fè m evade pou m bliye lakay la non mesye. Men tifi sa e pran l ta pran kay sa pou li vre. Genlè lekòl ap reantre rejwenn mwen ak menm ti inifòm sa sou mwen wi euh. Kounya m resi wè sa k fè m pa t janm ka kenbe leson lekòl la yo nan tèt mwen wi mesye. Gade, kèk jou m fè nan prizon sèlman m gentan bliye wout lakay mwen. M pa gen memwa ditou non mesye. Ban m fon poze m la pou m meyè sonje pou m ka sonje wout lakay mwen. Bagay la pral grav. Men rete tifi sa, sispann fè figi w sou konn se vye mayi moulen blanch yo lage devan chen 108 pou yo manje nan. Uh uh, tifi a kòde figi l mesye, w ap fè m pè, w ap fè m kouri wi. Enben ok, finalman, m pran yon ti sansiblite pou ou kanmenm wi, konsa konsa. Men e Bondye m sonje, ou pa bezwen panse nou zanmi pou sa non. Ann ale, ann ale m al lage w lopital la. Ok sè mwen, ok. Mèsi anpil, merci beaucoup, merci énormément. Se Bondye ka remèt ou sa tande. Ann ale mwen tifi, pa bezwen Bondye remèt mwen anyen. Fè soti malerèz ou ye m ap fè zèv avè w. Ann ale non, apa w rete chita toujou, kòmsi mwen k pral pote w mete nan machin nan. Ebon, s on mò vivan. M pa konn sa k ap pase m konsa non mesye, men kounya la tou de ti tenten yo sove sou mwen, m pa fè yon goud ansanm avè yo non mesye. Genlè bagay avoka sa e mwen k renmen l li pa renmen m non mesye. Oh! Fò m degaje m antre wi pou m al pote jij lan plent pou mouche Djedje sa. Paske antanke yon otorite ki nan lajistis lan misye pa ka kite yon kriminèl, asasen, kadejakè konsa ap sikile sou moun nan lari. Oh! Sa w di m la a? Bonswa jij, kòman w ye? Ou wè m vin la tou cho tou bouke? S on dosye cho k gen la nan lari a la wi. Degaje w non la. Gon gwo prizonye la k sove wi. Misye s on gwo kriminèl asasen li ye. Fò w degaje w la pou w rele direktè polis lan imedyatman pou l voye anpil patwouy la al chèche prizonye sa wi. Sa pase talè a la sou wout boulva Tousen ti komik lan. Misye sove, w ap jwenn li avèk tout yon rad kawòt sou li, pye atè. Misye rele Djedje. Fè vit, voye al chèche misye non. Misye s on gwo prizonye k sove wi. Men talè Mèt Sonèl, pa di m maledve non, men pèmèt ke m poze w yon ti kesyon. Konbyen fwa pa jou ou fimen? Men non, m oblije mande w konbyen fwa pa jou ou fimen paske ou pa ka parèt nan yon pakè, ou pa menm gade si m okipe, ou parèt sou konn se nan jaden papa w ou antre, epi w tonbe vide sou mwen, ou tonbe lage dosye nan men m. Gade Mèt Sonèl, aranje w. Epi tou kote pyès la m te fè w al chèche a, e l ou pote la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Monchè jij lan, pyès mwen la wi. Sa w konnen, gon mesye bò katedral, m bay fè l pou mwen. M t ap gentan jwenn li wi, misye fè yon erè nan non an, nan plas Sonèl, li mete Solèy. Misye sanble menm ekri l pa konn ekri. Bon, menm li l gèlè pa konn li. E li k ap fè pyès avoka m nan pou mwen. Donk li poko fin fèt. Men talè, talè, sa m ap di konsa? Jij lan, sa w panse m di, e pa sa m di tande. Ann tounen pi devan kote n te ye anvan. E pa sa m di tande jij lan. E men sa m te vle di w. M te vle di w ke pyès avoka m nan te pèdi, kounye a la, m al chèche l nan ekstrè dachiv. Kounye a la, lè m rive nan ekstrè dachiv, yo ban m randevou pou m vin chèche l. O, s on bon avoka m ye wi. Leta ayisyen rekonèt mwen wi. Leta ayisyen konèt mwen, yo konèt mwen. Ki bagay! Mèt Sonèl ou pa bon menm non ou menm.